fè ti videyo sa, paske m tande yo di gen bif. M pa nan bif a pèsonn. M pa nan bif a pèsonn. E m se yon moun, m se yon nèg a tanperaman. E kèlkeswa sa m di a, m ap redi l ankò. Ke yon nèg te fache, ou te boude, ou te tire pye, bagay ki gade w, sa se biznis ou. E m pa konn desann figi m devan pèsonn, m pa ret a pèsonn. Kèlkeswa sa m te di nan videyo a ki fè yon nèg mal, sa se bagay ki gade l. Sa m te di a, m ap redi l ankò. M di ke gen atis, gen animatè, gen DJ, gen djaz, gen yon seri de bagay k ap fèt, li pa bèl. M di on nèg ou pa ka atis pou w pran yon telefòn, ou fè yon live sou Instagram, ou mete Zelle, ou mete Cash App. M di ou mete Zelle, ou mete Cash App, li pa bèl. Li vin parèt ke w ap mande. Se sa m te di. M di, li preferab, m wè l t ap pi bon antanke yon atis, e y ap pale de bagay kowonaviris lan. Si ou mete Zelle, ou mete Cash App, ann kreye yon mouvman pou n ede moun ki nan bezwen. Se yon bagay ki pa gen a sòti de la. Se yon bagay ki byen klè, se yon bagay ki byen senp. Nou menm nou atis, nou DJ, nou animatè, nou gen anpil moun k ap swiv nou. Petèt ke nan yon katye, gen plizyè malerèz, si yo kriye pa gen moun k ap tande yo. Gen moun ki pa ka manje, pandan y ap di moun ret lakay yo. Epi m wè gen atis k ap poste, mwen m ret lakay mwen e ou menm? M di l t ap pi bèl, olye ou menm kòm atis pou w ap di ke ou ret lakay ou, epi pandan w ret lakay ou a, w ap fè live, ou met Zelle, ou met Cash App. Pandan w ap di ou ret lakay ou, met Zelle, ou met Cash App, pou moun voye lajan ba ou, pandan w pa pral ede moun. Se pa mande l parèt w ap mande. Wi, l parèt w ap mande. Men, pandan m wè l t ap pi bèl pou di, bon, oke, e nou menm atis yo, nou pran inisyativ, oke. Nou menm atis yo, nou ret lakay nou. Nou gon popilarite, nou gon nonb de moun k ap swiv nou. Nou menm atis, nou chwazi rete lakay nou pou nou fè live, pou nou achte manje, fè yon seri de kit alimantè pou ede yon seri de moun ki pa kapab, ki nan bezwen pandan peryòd kowonaviris la. M di l pa bèl, ou ret, ou se yon atis, ou ret lakay ou. Epi ou ret dèyè live, w ap bay blag, w ap ranse, ou met Cash App, ou met Zelle. Sa vle di ou gon opsyon pou mande la kounye a. Ou gon posiblite kote ou ka mande. E malerèz ki lakay li, ki gen pitit, ki pa gen Instagram, ki pa gen Facebook pou yo fè live, yo pa gen Cash App, yo pa gen anyen pou yo mande, ou menm kòm atis, w ap demele, ou demele.